Bonjou, bonswa tout fanatik Elou yo, kòman nou ye? Nou tounen ankò la pou yon lòt videyo kote ke nou pral pale nou de Wendy avèk Baky epi Fednaelle François avèk Jimmy Danger. Anvan mwen kòmanse, mwen ap pran le tan pou m salye chak grenn moun ki abòne avèk chanèl la, chak grenn moun ki pral fè sa epi ki ap like videyo a, k ap pataje tou. Donk sa nou genyen de Wendy avèk Baky jodi a, Baky li menm ki te bat yon rekò depi 30 me, pa t tèlman gen anpil medya ki poste l, pa t tèlman gen anpil blogè ki poste l sou entènèt la, men Wendy annik nan rive nan nivo sa, kote ke l se nimewo 1 sou platfòm sa ke n ap gade nan ekran, Spotify. Epi tout entènèt la nèt deklannche, se Wendy li ye, se Wendy ki mete rekò sa atè, pa gen lòt atis ankò ki kapab mete rekò sa atè. Donk, ann eseye moute sou Twitter pou n al gade paj Twitter Wendy, kote Wendy t ap remèsye fanatik li yo. Ban m gade m wè, Wendy, W E N D Y. Ok. Nou moute sou paj la la, donk jan nou kapab remake, ann antre, ann antre, ann antre. Ok, men ni. Wendy li menm, li poste kote ke l se nimewo 1 sou Spotify. Baky li menm, li te fè sa 30 me tou. Sa kapab rive Wendy vin pran plas li a, paske bagay sa yo, yo varye. Se tanto m pran plas la, tanto m pa pran l, tanto yon lòt moun pran l. Donk, m pa wè pou ki rezon tout fanatik yo, yo fache, gen fanatik k ap joure, menm gen fanatik ki konn pete goumen pou Wendy, pou Baky. Wi, m wè sa, m wè sa fèt anfas mwen deja. Pa bliye abòne avèk chanèl la, konsa nou p ap janm pèdi anyen. Ban m rele yon moun pou nou kapab ba nou plis detay de koze bif fanatik Wendy ak Baky yo. Ban m eseye rele Bensel pou m wè si m ap jwenn li. Ok, m jwenn li. Alo? Wi, alo, m ap tande w wi, brother pa m. Yeah bro, ban m di w man, aktyèlman la ou live bro nan Hello Boy ekip. Ban m di w, kisa w panse de bagay Wendy a Baky a sou entènèt la? Bon, m p ap ba w manti brother, en toute honnêteté, bagay Wendy avèk Baky a, m panse se 2 atis ki gen talan, ok? But m pa kwè yo ta sipoze mete 2 nèg sa yo anfas, poukisa? M kwè nèg yo, yo tou lè 2 gen fòs pa yo, ou konprann? Wendy gen fanatik pa l ki renmen l amò, e Wendy gen talan pa l, e Baky gen talan pa l, so m panse, epi bagay anfas la tou, m panse se plis rezo a, e moun yo ki fè sa. Ou konn fanatik, ou konnen fanatik yo fò depi gen bagay, e fò mete atis yo anfas, paske mwen menm m pa kache di w mwen m se yon chinwa, men sa pa anpeche ke m apresye album Baky a, ou konprann? Album nan bèl anpil. Baky gen, an? Album nan bèl anpil? Oh, album Baky a, e anfèt 2 EP yo m ka di, 2 EP yo bèl bagay. Bèl bagay, byen travay. Bon, m plis prefere rap rete rap la, m pa ba w manti. E yo plis rive sou mwen ki, m pa di misye pa byen pase non. But, rap rete rap la plis rive sou mwen ke sa Brett chante a, ou konprann? Ok, ban m di w bro. Anpil moun ap di Wendy e rekò sèlman l vin mete. Men pa kont, Wendy se nimewo 1 sou Spotify. Ok, pa gen okenn pwoblèm non, men Baky tou te li menm tou. 30 me pase a, pa t vrèman gen medya ki te kanpe dèyè Baky tou pou t ap poste pou li. Daprè sa m wè sou entènèt la mwen menm, 30 me, menm plas Wendy ye jodi a, Baky te nan plas la tou. Bon, m p ap ba w manti, e m pa ka di men pa gen medya ki te kanpe a Baky paske gen anpil, non, nou ka wè lojik la, gen anpil medya, e. Sa gen enfliyan yo, sa gen enfliyan yo. Baky fè, non, Baky fè, sa k enfliyan, m kwè Baky kontakte yo. Ou konprann? So, depi nou wè jan nèg y ap poste, nou tou wè se yon kòb ki soti. Yon kòb ki mete. Paske, bon, li nòmal, paske nèg la ap soti album li, se nòmal ke mete kòb pou jèn medya. Ou konprann? Men gon kòb ki mete paske gen medya mwen k ap poste Baky, men depi jan yo poste l la, bòdò, nou tou wè se son kòb ki lage, ou konprann? Ok, ok. Men Wendy, pa bezwen peye, avantaj la e de bagay, Wendy pa bezwen peye medya pou medya poste l. Ok, ok. Wi. Wendy pa nan bagay, Wendy pa bezwen peye. Paske Wendy pou pwòp tèl son medya. Paske depi Wendy pral lage yon bagay la, ou wè a ki vitès li monte. E medya yo tou pwofite. Lè Wendy lage yon bagay, yo tou pran nan priz la. Paske otomatikman, lè Wendy, egzanp, monte live, lè w pran yon ti bout, moun ki pa t la yo, yo pral vin sou paj yo pou, e kòmsi medya yo pou yo wè ti bout ki manke a, ou konprann? Ok, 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 trè byen, trè byen. So sa vle di ke se pa la menm choz lè Wendyy monte live, lè Wendyy kòmanse di l ap sot, l ap pran, l ap soti an piblik, ou konprann? Se pa menm enpak la. Sa pa vle di ke Baky pa fò nan sa l ap fè a non. Men, ann onèt, Baky pa gen menm pwisans ke Wendyy. Sa se klè. Sa se de pwisans diferan. Sa pa vle di ke Baky pa fò nan rap, sa pa vle di ke Baky pa yon sipèsta. Baky se yon sipèsta. Men pwisans Wendyy pi rèd. Ou konprann? Ey, ban m di w pawòl. Ban m di w pawòl. Ou menm, ou Kanada? Yeah. Selon ou menm, ki EP oubyen ki mizik ou tande plis? Ki woule nan yon bar kèlkonk, tout kote w ap pase? Ki diferan de Ayiti? Wendyy, Wendyy woule anpil. Wendyy woule anpil. Mwen pèsonèlman, m woule Wendyy anpil. Epi lè m konn whatever, m soti, m tande Wendyy anpil tou. Men Baky, e rap rete rap la woule anpil tou. So se pou sa m ka di w ke e rap ret kòmsi rap chante chante a, chante ap ret chante a woule tou wi but pa otan ke rap ap ret rap. Men m ka m ka m ka di w ke Wendyy e li woule li woule li woule anpil tou sitou w ap wè gen de ti mizik avèk Tafa e lòt patwon an sitou patwon an nan sa menm e Sa woule anpil. TikTok la ansanm avèk sa, sa e kraze l ap kraze l. Yeah, plat, plat. E m panse ke fò moun yo respekte sa paske kòmsi nan moman gen m konnen ke gen yon kòb ki lage deyò tou pou eseye kòmsi like e kraze Wendyy nan yon sans. Kiyès, kiyès? Di nou plis, di nou plis. Oh, gon kòb. So, antouka, mwen m konnen gen yon kòb ki bay nan lari a la pou kraze Wendyy, brother. Ki kòb, ki kòb? Ki kiyès ki bay kòb sa a? Non, brother, bon m di w, gade, si ke yon fanatik, si w se yon fanatik, fanatik ou pa pwòch la. Mwen w ap gade gen de seri de medya ki kanpe anfas Wendyy pou okenn rezon. Ok? M pa pral site non, nou konnen yo. Kiyès konsa? Ah, w ap wè gen swa sa Guy Wewe, gen swa sa lòt medya. Guy Wewe menm, w a di kòmsi misye kanpe rèd anfas Wendyy. Ou wè sa m di w la? Sa vle di ke Wendyy mèt, bon, bon, menm si Wendyy, m gen lenpresyon avè wè Guy Wewe, menm si Wendyy, Wendyy ta, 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 yo ta ba l yon Oscar pou kèlkonk rezon Ozetazini ou an Frans, l ap jwenn yon bagay pou l di mi negatif kanmenm. Epi gen lòt medya tou. Ban m di w, yo bezwen desann chalè Wendyy a pou yo bay petèt lòt moun pase. Ou panse l fasil? Ou panse l fasil pou etenn Wendyy? Ah, li pa fasil monchè. Pa, yo brother, Pa gon medya, pa gon atis ki ka desann chalè Wendyy a epi pwen ba. Wè Wendyy, chalè Wendyy genyen dèyè l la, enfliyans li, medya mèt fè tou sa l vle, kòb mèt lage nan tout etchèmay la brother, yo p ap janm ka etenn chalè Wendyy paske Wendyy gen yon gon kòmsi gon baz fanatik yo ki fidèl brother. Ou wè sa m di w la? Gandhi, talè wi, talè wi, san m pa koupe sa w ap di a bro. Gandhi te di, te di konsa ke se akoz Wendyy te, te viktim nan ki fè li vin gen tout fanatik sa yo. Manti, Wendyy te toujou gen fanatik li menm avan bagay maladi sa brother. Nèg yo toujou itilize sa paske y ap pran kòm pretèks, y ap pran pretèks pou yo minimize, yo e kòmsi, brother, e minimize yo bezwen minimize eksplwa misye, siksè misye brother. Ok, men Wendyy te toujou rèd depi lè Wendyy potko janm kòmsi fè bagay maladi sa. Wendyy konn ap plen, bon brother ou la men nou konn ap wè kòmsi lè Wendyy ap plen ap plen moun monchè. Lè wap afiche Wendyy brother, ou wè konbyen moun ki deplase, piblik la te renmen Wendyy depi menm avan sa brother. Ou konprann? Ok men valè moun ki viktim nan etchèma la, ebyen piblik la ta ba yo love la menm jan a Wendyy? Poukisa yo pa ba yo menm jan a Wendyy? M pa si w konprann non brother. M dakò, m dakò, m Valè moun k ap, valè moun k ap pran kou nan etchèmay, moun k ap pran, ke sa swa nan mistik, ke sa swa de moun k ap bòykotaj, enben piblik la tou ta fè menm jan a Wendyy, yo voye moun nan anlè menm jan a Wendyy. Non. M dakò, m dakò. Paske, yo pa, ou wè sa m di w la? Sa vle di ke, se pawòl k ap bay pou yo minimize atis sa brother. Men Wendyy te gen chalè l menm avan sa brother. E yon bagay ke moun yo pa dakò. Bro, bro, talè, sou menm sa w ye a. Kòmsi m wè Fantom te konn ap pale byen de Wendyy kounya m wè l ap pale mal de Wendyy. Kisa w di sou sa? Ah Fantom Fantom son tankou 2 bouda li mwen e avan m te gen respè pou Fantom men Fantom depi lè Fantom travèse Repiblik Dominikèn nan brother yo m pa konprann ni jan misye ap pale ni lojik misye kòmsi lè misye ap pale dèfwa avan m konprann yon seri men mentnan brother kòmsi Fantom sipoze antanke veteran m pa vle tire anyen nan men Fantom. Gwòg k ap pale ou vle di? Gwòg k ap pale? Gwòg k ap pale? Yeah brother, paske Fantom on ti jan vin varye nan yon sans, paske gen seri de bagay misye ap monte live pou l di brother, antanke veteran, antanke ou se yon nèg, yon ikon, ou pa ta kite pawòl sa yo soti nan bouch ou. Yo, Fantom te sipoze nan yon nivo la brother, jis pou wè Fantom fò w peye vre brother. M dakò, m dakò, m dakò. Ou konprann? So sa vle di ke se jis ke misye blaze tèt li nan yon sans paske se monte live, nenpòt bagay a bouch li, bagay sa. Moun yo pa pran enpòtans kounya moun yo ap pran misye tankou yon ti moun nan, nenpòt moun menn. Ou konprann? Tandiske misye fè anpil eksplwa menn. Ou wè sa m di w la? M dakò, m dakò. Donk yon nèg tankou Fantom ki gen konbyen albòm? Ou konprann menn? Se yon bagay pou respekte wi. Yon bagay pou respekte. Ou wè sa m di w la? So, mwen menm, Talan Fantom, sa talan Fantom fè m respekte l but pawòl Fantom kounya la m pa pran l o serye. Se pa atis la m pa respekte non, pawòl k ap soti nan bouch li paske pawòl yo manke fondasyon, pawòl yo manke fon, misye just monte live pou di nenpòte kwa, ou konprann? So sa vle di ke lè w se yon atis ou gen yon prestans ki pou w jere, e pa nenpòt bagay k ap trase nan tèt ou pou monte live, men pou kòm tankou dènyeman la avèk bif Carel la, sa pa gen plas li monchè, ou konprann? Se just You know, Ah, jou, monchè papa, lè yon moun moute l joure Carel, pafwa m kont yo, men pafwa m pa wè rezon an menn. Pase nèg la li nan ling pa l, li pa site non w, li pa deranje w, ki pwoblèm? Alèz. Moun nan ka di sa l vle, moun nan ka tweet sa l vle, aderanbrite, moun nan pa, si moun nan atake w dirèk sou yon bagay, si w bay repons, moun nan vin chache w, ou konprann? Nice, nice. Lè moun nan pa site non w, menm si w santi w mouye brother, kounya la wap vin parèt blaze paske moun nan pa janm site non w, ou konprann? Ok, ok. Ebyen bro, se te yon reyèl plezi pou m te gen w bro. Ebyen pa gen pwoblèm non brother, a la pwochèn. La nou sot tande koze fanatik Wendyy, fanatik Baky ki fache pou rekò kap mete atè. Donk anpil fanatik di se Wendyy li ye, gen ki di se Baky li ye. Donk ann kite rapè sa yo de kote. Fednaelle François li menm ki nan lakou Sendomeng e Jimmy Danger li menm li Sendomeng tou. Ta sanble 2 moun sa yo kwaze y ap fè koze, Jimmy Danger di l ta renmen kraze. Fednaelle François sanble Fednaelle François ta ba misye kou ti bagay jwèt k ap fèt. Ann gade kòman sa ye. Ou pale di sa w ap fè, men Fedna, men Fedna, anpil moun di m kraze, m poko kraze non. Sa w di m lan an? Li pale banm anyen. Lap imilye mwen. Fedna tèlman bat mwen, m pa ret anyen ankò. Fanatik yo nou tande koze, Fednaelle avèk Jimmy Danger kaka kap fè koze nan Sendomeng. Pa bliye abòne avèk chanèl la konsa nou pap janm rate anyen.